1 milya ewo on klèb ofri pou l ta jwenn sèvis Messi? 1 milya. 1 milya la se 1000 milyon. 1 milya ewo. Li kòmanse depase lèbòn, li kòmanse enkyete anpil moun nan mond lan. Gen moun menm ki kòmanse ap poze tèt yo kesyon, ki avni foutbòl la lè yon ti gwoup moun chwazi fè yon gwosè aksyon konsa? Gen moun menm ki rive pi lwen k ap poze tèt yo kesyon pou yo di, èske se pa yon konplo nèg yo ap fè pou yo wè kòman yo te ka kraze chanpyona majè ki gen ann Ewòp yo? On bò yo gen rezon. Nou sonje te gen yon afè de 400 milyon ki t ap pale pou yo te bay Messi. On bagay ki te gentan parèt twòp. Menm pa Ronaldo a, se te on bagay ki te gentan twòp pou yo pran 300 milyon pou yo lonje bay on jwè pou sèlman li vin ba yo sèvis. E lè n ap gade ann Ewòp, kòb sa ki poko janm depanse pou nenpòt kalite jwè l te ye a. Ebyen se 1 milya ewo yo ofri Messi la pou Messi ta vin ba yo sèvis nan klèb sa ki rele Al Hilal la. Ou pral sezi lè nou pral detaye pou ou konbyen kòb Messi pral touche chak segond, konbyen kòb li pral touche chak è, konbyen kòb chak mwa. Ou pral sezi tande konbyen kòb sa a vini. Rete la, n ap pote plis detay pou ou anndan videyo sa a, men avan, n ap mande w pou w abòne epi pataje se youn nan pi bon mwayen k genyen pou sipòte nou. Ann ale! Pa segond, Messi ta dwe touche 15.85 dola pa segond. E nou konnen yon minit genyen 60 segond ladan l. Sa ki vin ba nou pou yon minit li t ap touche 951 ewo pa minit. Se pa yon ti bagay piti non. Paske gen moun k ap viv nan peyi ki devlope yo ki pa menm touche kòb Messi ap touche pa segond lan, pa è, pandan nou konnen nan inè gen 3600 segond. Sa ki vle di kòb Messi ap touche pa segond lan, on moun k ap viv Etazini, Messi touche pa segond plis pase 2 fwa kòb l ap touche pa è la. Pou m byen di w, s on moun k ap touche nan salè minimòm peyi a. Sa vle di gen moun k ap viv Etazini ki pa touche menm kantite kòb ak tout moun. Si pou on minit Messi t ap touche 951 dola, ebyen pou inè ou ta renmen konn konbyen l ap touche? Ebyen s on kòb, s on kòb tèt chaje, s on kòb m ap repete, men bouch mwen ap tranble nan moman m ap di l la. Pou inè, Messi t ap touche 57.77 mil dola pa è, oubyen ewo pa è. Kounye a, nou pral gade pa jou konbyen kòb Messi t ap touche. Konbyen kòb? Bagay yo anpil, bagay yo anpil timoun, men jan m di nou an, s on bagay ki mete, ki kòmanse mete divizyon nan mond foutbòl la. E yo estime se pa bagay ki nòmal, se pa bagay ki ta dwe fèt, paske èske moun yo pral jwenn, èske lòt klèb yo ap jwenn ase kòb pou yo pran yon jwè kounya a? Kòm se pa sèlman kòb la ki genyen nan foutbòl la, men sinon yo t ap pran tout jwè, nèg yo t ap pran tout bon jwè k ap parèt yo. Men gon bagay ki pi enpòtan, tout rekonpanse ou ka rekonpanse yon jwè, se toujou jwè k ap jwe nan gwo chanpyona yo. Tankou chanpyona ann Almay, an Frans, ann Angletè, jan de chanpyona sa yo, se yo menm ki prime pou fifa, se yo menm ki prime pou majorite dirijan foutbòl nan mond lan. Sa vle di pou yon jwè pran balon dò, fòk li jwe nan youn nan chanpyona sa yo. Se sa k fè, menm ke Ronaldo, Cristiano Ronaldo ap fè tout sa l ap fè la an Arabi Sawoudit, Se sa k fè nou pa janm tande yo pale de li pami moun ki ka pran balon dò yo. Men l ap fè yon bèl sezon, l ap jwe byen, sa pa mete l pami favori balon dò yo. Ann fè yon ti tounen sou kòb Messi ka touche pa jou a. Ebyen pa jou, Messi ka touche 1.37 milyon pa jou. Èske nou konprann tout sa m ap eksplike nou an la? Sa vle di chak jou, kòb sa t ap vini Messi 1.37 milyon, 1.37 milyon ewo chak jou. Si kòb sa se kòb Messi t ap touche pa jou, ebyen pa mwa, kòb sa t ap vini Messi 41.77 milyon ewo chak mwa. Ki vin bay yon afè de 1 milya ewo pou 2 zan. Bagay sa, se sèl Messi k fè l, e m kwè se sèl Messi k ap arive fè l, paske Bon, nou pa konn nan konbyen tan n ap jwenn yon lòt jwè tankou Messi, tankou Cristiano. Si Cristiano pa t fè l, se Messi k fè l, s on bagay nou prèske di k ap enposib pou yon lòt jwè fè l, pou yo ta ofri yon jwè tout kòb sa a pou l vin jwe. E ou menm ki se fanatik Messi, ou ka toujou fyè de jwè w la ki fè kare fè bagay nan mond lan, malgre s on jwè ki gentan rive nan 35 ans. Pa bliye abòne epi like si w te renmen ti videyo a, pataje se youn nan pi bon mwayen k genyen pou sipòte nou. Tchaw tchaw.